Non, m ap filme, m ap filme kwa. Sa vag, monchè. Pa vag, monchè. Yo agresif la, yo ka fè. Eksplike sa k pase. Ebyen, bonjou, Fanatik TV, nou an dirèk sou Channmas kote nèg a moto pase e li tire plizyè moun. N ap mande lapolis pou vini, men li ba l plizyè bal, plizyè bal, plizyè bal, plizyè bal, plizyè bal. Men gen moun ki pran bal, y ap kouri avè l lopital. Oh, mesye! Ale, ale. Men sa pase bò Digicel la sou Channmas. Nèg a moto pase yo tire sou nèg konn ap vann telefòn yo devan Digicel la la, plizyè ladan yo pran bal, gen youn ladan yo ki mouri sou plas, ebyen se yon sitiyasyon 3 nèg sou yon moto pase, yo lage bal, ebyen sou Channmas la, ebyen yo trible a bal kote gen plizyè moun ki pran bal epi pami yo youn mouri sou plas nan nèg k ap vann telefòn devan Digicel sou Channmas yo. Plizyè moun pran bal, se pase, se plizyè moun pran bal, e se sa w ka wè la l pran bal la li menm. Kanmenm l ap fè efò, l ap kouri, sa vle di se yon, se pase yo pase, yo ouvri katouch sou machann k ap vann telefòn yo, ebyen se yon sitiyasyon panik ki genyen nan moman la, devan Digicel la, sou Channmas la, aprè nèg ak zam pase, trible a bal, ebyen plizyè moun pran bal, ebyen pami yo gen youn ki mouri sou lechan. Ebyen se nan nèg telefòn yo, ebyen yo pase yo trible anba bal, ebyen se yon sitiyasyon panik, sa ki mete yon gwo van panik sou Channmas la. Ebyen nou wè DDO, gen DDO la, gen plizyè pòs polis ki twouve yo sou Channmas la, ebyen se konsa sa pase, ebyen nèg yo fin fè zak la, ebyen yo fè wonn nan, yo desann devan palè dwat, ebyen y ale, ebyen tout moun te gen gwo kouri sou Channmas la, tout moun se kouri, se kouri y ap kouri, ebyen se yon sitiyasyon vrèman panik ki gen nan moman n ap pale la sou Channmas, ebyen sa ki. Sa ki vin fè ke tout moun ap pote sekou, ebyen lapolis malgre lapolis tou pre a la, la n ap gade la, men kote dram nan, men kote yo pase devan di sa, men kote baz Udmo a ye sou Channmas, DDO nou konnen sou Channmas, ebyen nèg ak zam yo pase, yo fin fè zak la, ebyen y ale san kè sote, ebyen nou menm nou 3 nèg ki te sou moto pase yo trible nèg telefòn yo avèk anba katouch ebyen ladan yo youn mouri sou lechan ebyen ta gen yon debi de mobilizasyon ki kòmanse la nap nou ti blan tatou se kòm ou konprann sak pase a la kote moun de sitwayen ap vann ebyen nèg ak zam pase sou moto. Sa se fenomèn ensekirite a ke Jovenel mete an plas paske nou di se leve kanpe paske ti malere sa yo kap vann telefòn nan e pa yo ki yo ta dwe viktim. Nan moman an la nou di tout pèp ayisyen an leve kanpe sinon bandi ap vin tiye yo nan lari a. Se poutèt sa nou menm nou di vle pa vle 7 fevriye 2021 fòk Jovenel Moïse kite pouvwa a. Ou panse depi Jovenel Moïse kite pouvwa a pwoblèm ensekirite ap regle? L ap regle wi l ap regle paske tout nèg k ap fè zak yo se nan non Jovenel Moïse se nan non phtk y ap fè zak la. Konbyen moun ou wè la ki pran bal la? Gen 2 moun ki pran bal. Gen youn yo voye, tou lè 2 yo voye lopital e m pa kwè gen youn ladan nou k ap mouri. Gèt manman Jovenel! Ebyen se konsa sa kòmanse la, yon debi de mobilizasyon. Ebyen se yon debi de mobilizasyon ta sanble k ap kòmanse. Ebyen aprè nèg ak zam te sou moto pase triple plizyè machann telefòn sou channmas la ebyen sa ki vin kreye yon gwo van panik. Nan moman la sou Channmas la, ebyen, nèg yo fin fè zak la, ebyen, y ale, y ale an tout enkyetid, ebyen, kote gen plizyè baz, baz polis ki twouve yo sou Channmas la, nou konnen DDO twouve l sou Channmas la, nou konnen baz UDMO se sou Channmas la li ye tou, ebyen, nèg yo pase yo fin fè. Bandi k pase tire yon nèg telefòn yo la. Ebyen, yo tire sou nèg telefòn yo, nou konnen nèg sa yo toujou ap vann telefòn devan Digicel la. Ebyen, gen plizyè ladan yo la ki pran bal nan aprèmidi an la. Ebyen, sa ki vin parèt ke pral gon debi de mobilizasyon sou chanmas la. N ap raple nèg yo fin fè krim, yo tire anpil, yo tire anpil, anpil, anpil katouch. N ap senpleman wè, ou konnen, sa wè san atè a la, ebyen nou p ap twò rete sou li. Ebyen, se yon. Ebyen, gen anpil moun k ap kriye nan moman an la. Ebyen. Nou pa kapab ankò avèk fenomèn ensekirite a. Nou pa kapab! Ke lapolis pran responsablite de sa k ap fèt la! Nou pa kapab ankò! Ebyen, se kounya lapolis ap fè aparisyon l sou channmas la aprè bandi fin pase tiye plizyè tire, ebyen se kounya ap fè aparisyon yo la, ebyen nou konnen depi se manifestasyon polis toujou prezan pou bay gaz, pou kraze men se kounya lapolis ap fè aparisyon l sou channmas la, ebyen nèg yo fin fè zak la yo pase dwat devan palè, yo desann. Devan palè y ale, ebyen se te yo 3 ki te sou moto a y ale, ebyen yo tire yo nan zye popilasyon ayisyèn nan, ebyen nou menm nou te an dirèk nan zye. PHTK pa Jovenel Moïse e nou di ke sa pap ka pase ankò, fò tout pèp la, fò tout viv nasyon an pran responsablite yo nan sa kap fèt la. Gade ti machann sa yo kap vann telefòn, yo tiye 2 ladan yo. Sa se fenomèn banditis la. Kiyès ki ba yo zam nan? Jovenel Moïse. Kiyès ki ba yo zam nan? Se ODE, ministè enteryè. Kiyès ki ba yo, kiyès ki ba yo zam nan? Se pa lòt moun, se Jout. Se poutèt sa nou di w 7 fevriye. Jodi a ou lakay ou, pa bliye. Se pa bonbon ki fè w, ki fè w pa atè a la menm jan avèk 2 jèn sa yo ki mouri. Bal nan do. Se pa pi won pi wo ke sa. Se pran responsablite w. Sòti nan majorite silansyez ou an. Pran lari a 7 fevriye 2021. Pran responsablite w antanke sitwayen pou n di fòk Jovenel Moïse kite pouvwa, ensekirite a pou n kaba l finalman. Mèsi bokou, se te Blan Tatou Channmas. Ebyen tout nèg telefòn yo aprè kèk nan yo fin pran bal ebyen yo tout ap ranmase zafè yo pou y ale ebyen sa ki vin fè yon gwo tansyon gen se dlo nan zye yo yo ye ebyen sa ki vin pèmèt yo trè an kòlè yo trè an kòlè. Gen plizyè tou bal nou remake nan plizyè tou bal, sa son tou bal wè. Wè nan pòt Digicel la ebyen gen udmo sou channmas la, gen DDO sou channmas la ebyen se la. N ap di w gen channmas la plen moun lè zak sa pase. Yo fè tou channmas la pou yo pase devan palè ale men tout moun se kou yo tap kouri yo pa pote pèp la ki vin vrèman lach 3 nèg anben pase trible anpil katouch ebyen yo pa tout moun se te kou yo tap kouri yo pa fè anyen yo pa menm sa rele bare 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 pou yo ta mete nèg menm yon wòch pa tire tout moun tap kouri nan tout channmas la pou chache kote yo abrite yo ebyen nèg yo menm fin tire machann telefòn yo ebyen yo ale. Y ale san kè sote ebyen y ale nou vle kon la lapolis. Sa n fè n ap peye. Vòlè bouke pran nou. Vòlè bouke pran afè nou. Nou pa janm gon moun ki di anyen pou nou anndan yon peyi. Pa janm gon moun ki di anyen pou nou anndan yon peyi. Non Bondye m non vivan, Bondye m non reyèl. Li Bondye vivan. Bondye. Mwen pa panse se lach anpil popilasyon nan gade nèg yo fè tou la, yo fè tou channmas la yo desann devan palè. Yo ale menm yon wòch pa voye sou yo. Pèp ayisyen wè li gen anpil rezon valab pou l sèvi Bondye. E sèl Bondye ki gen konprann mwen k ap pwoteje pèp sa a. Ou ka idantifye nou non e de viktim yo silvouplè? Se pa leta konprann mwen ki ban nou sekirite men se Bondye ki ban nou sekirite. Ou ka idantifye non de viktim yo pou nou? Non de viktim yo, silvouplè. Non de viktim yo. Moun ki viktim yo, ba nou non yo. Ba nou non yo, silvouplè. Nou gen, li gon ti non jwèt de pastè, pastè nou rele l. Men lòt la se mazora, sa k mouri an se mazora. Konbyen tan de nèg sa yo gen depi y ap vann la? Padon? Konbyen tan yo gen depi y ap vann la? Ba nou gen plizyè ane, nou gen la, la gen moun ki gen 5 an, gen moun ki gen 8 an, gen moun ki gen 10 an, gen moun ki gen 15 an. Se premye fwa yon aksyon pwodui konsa? Wi. Padon? Men kòman konprann? Se premye fwa yon aksyon pwodui konsa la? Premye fwa aksyon sa fèt la. Men lè n konprann. Tentativ ki konn fèt lontan. Ou konprann mwen, men pa egzanp, se tèl aksyon sa yo poko janm fèt, poko janm viv yo pou la premye fwa. Ou konprann nan baz la. Pou nèg yo fè tout tan sa y ap tire, baz Itmo la, Dede yo la, yo pa pote. A dwat a goch. La, ou konprann mwen, pa egzanp, w ap viv la, e sou Channmas tou pre palè, ta sipoze gon bakòp lapolis, ou konprann mwen, tout pwen yo la. Kijan w konprann sa k pase a? Ebyen, sa m ka, sa k pase? Bon, m ap gade la, mon frè, m ap di nou pa gen moun k ap pwoteje nou. Se Bondye sèlman nou genyen. E sa k fè m di tout pèp ayisyen, èske w konprann mwen? Se pou nou tout, èske w konprann mwen, kwè nan Bondye sa, aksepte Bondye sa. Paske se sèl li menm, ou konprann mwen, ki ka ban nou sekirite. Paske pèp ayisyen pa gen, li lage, ou konprann, de bra pandye, pa gen moun. Èske w konprann mwen? Ki pou voye je sou yo. E sèl Bondye n genyen. Nou pa gen lòt ankò non. E sèl Bondye n genyen wi. Paske w panse Bondye t fè w pa mouri la? Se Bondye k fè m pa mouri. Si se pa Bondye, enben si gen yon kadav ki anfas mwen, ou konprann mwen, yon lòt ki pran bal, ou konprann mwen, ki kole kote m avè l nou de. Lè m leve, m pa konn si l pran bal, m ap di l, m ap di pastè leve, leve, leve. E lè sa l di m pran bal. E menm kote nou ye, mwen si m vivan, e Bondye pou m louwe, se gras a Bondye m ap sèvi a wi. Bondye vivan m nan wi, Bondye reyèl mwen wi. Bondye pèp Izrayèl la wi, se li menm ki kenbe m, se li ki fè m, se li menm ki fè m gras m vivan wi. Moun sa yo t ap vann telefòn menm jan avèk ou? Wi, moun ki mouri yo, e machann telefòn yo ye menm jan avè m. Konbyen ki mouri? Se pa sa Non, gen youn ki mouri, gen youn ki pran bal y al lopital avè l. Pa poze twòp kesyon. Ebyen, nou konnen se nèg ak zam ki pase sou moto ki tire plizyè nèg ki t ap vann telefòn sou Channmas la. Ebyen, sa ki vin pèmèt ke gen yon sitiyasyon de tansyon k ap yon debi de mobilizasyon ki kòmanse sou Channmas la. Ebyen, nou menm nou di chak grenn fanatik yo mèsi, se te yon plezi.